Kote w ye, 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 kote w ye? Wowo! Bwowo wi, bwowo pral kòmanse! Alelouya. Jezi vivan. Li lè li tan pou reveye, rekalibre, reyaktive. Reveye konsyans espirityèl ou. Rekalibre lavi w ak prensip Bondye. Reyaktive zèl ou pou Bondye. Reveye, rekalibre, reyaktive. Makònen lafwa ou, makònen sante mantal ou, makònen eritaj kiltirèl ayisyen ou, makònen tout ak pouvwa Bondye. Radio Reziliyans. Pou chache plis klète. Radio Reziliyans. Pou plis direksyon. Radio Reziliyans. Pou chache plis fòs. Radio Reziliyans. N ap gide w nan verite, gerizon, enspirasyon nan Bondye. Konsyans espirityèl ou. Rekalibre. Lavi w ak prensip Bondye. Reyaktive. Zèl ou pou Bondye. Reveye. Rekalibre, reyaktive. Makònen lafwa ou. Makònen sante mantal. Makònen eritaj kiltirèl ayisyen ou. Makònen tout ak pouvwa Bondye. Sa se Radio Reziliyans avèk Doktè Rose. There it is once again. Bienvenue à l'émission Radio Résilience pour réveiller, récalibrer et réactiver pour une transformation quotidienne. Nou sou nevyèm emisyon Reziliyans pou yon rekalibrasyon, yon rekalibrasyon nanm ou, lespri ou, ak kò ou pou alinye ak prensip Bondye yo. Mwen menm se Doktè Roland Saint Gérard, lanbasadè Browo Doktè Ro. Donk ou ka antisipe kòm toujou la pensée de la semaine, le verset de la semaine pou soutni kè w. Bon jan konpa konsakre pou balanse, kadanse ak yon refleksyon teyolojik pou klere lespri w. Donk kanmenm, n ap fini pa lapriyè, lapriyè fèvant pou Ayiti ak tout Ayisyen toupatou. Donk se pou espas onksyon sa a anvlope w ak yon rafrechisman espirityèl pou w kontinye rajenir kòm èg, menm jan Labib di nan Jezi Kris. Radio Résilience. Et maintenant, et maintenant. Bienvenue dans Radio Résilience avec Docteur Rose. La pensée de la semaine. Nou twouve panse semèn nan nan liv mwen ki rele Chased by Grace, Poursuivi par la grâce. Donk, so far, se an anglè liv la ye. Donk, n ap jwenn panse a nan paj 89. Li di, The promise of victory through Christ is not just a theoretical concept, it is a living truth. My story is a testament to the power of faith, discipline, and personal growth. Donk, nou tradui l an fransè, donk kanmenm, toujou liv la, se an anglè li ye, men panse a, nou mete l an fransè pou ou menm, ki di, La promesse de la victoire en Christ n'est pas seulement un concept théorique, c'est une vérité vivante. Donc, mon histoire est un témoignage, un témoignage de la puissance de la foi, de la discipline et de la croissance personnelle. Pwomès viktwa nan Kris la, li pa yon konsèp teyorik sèlman. Se yon verite ki vivan. Istwa lavi mwen se yon temwayaj sou pouvwa lafwa, disiplin, ak kwasans pèsonèl. Se te la pensée de la semaine ki twouve nan liv mwen an ki rele Chased by Grace, w ap twouve sou Amazon. Konsa tou, ou ka toujou rele nou nan 786 587 71 99 pou w kapab twouve liv la. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye, nan chanm nan, nan mache a, nan travay la, di sa non, fè sa non, repete sa avè m, leve pou di sa non, madanm leve pou ou mèt di sa kote w ye, di m gen viktwa, o non de Jezi, di m gen viktwa. Leve pou. Epi pou sa w ki nan kay la. Pou sa w ki kote w ye a. Èske w gen viktwa? O non de Jezi, w gen viktwa. Easy Radio Résilience pour réveiller, récalibrer, réactiver. Au nom de Jésus, gen viktwa, viktwa, viktwa! Nou gen viktwa! Depi w antre tout kè kontan, wo wo. Depi w antre tout kè kontan, wo wo. Antre lakay nou, antre, antre, wo. Antre, antre, pot amizman, pot lajwa, pot lajwa. Wo wo, wo wo, wo wo, wo wo, wo wo wo. Depi w antre tout kè kontan, wo wo, wo wo, wo wo, wo wo. Et maintenant le verset de la semaine. Nou twouve vèsè lasemèn nan nan Lamantasyon 3, vèsè 22 et 23. Louis Segond, li di, Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Vèsyon kreyòl la, li di, Sous bonte Senyè a p ap janm sispann, mizerikòd li poko janm bout, li renouvle yo chak maten. Ala kenbe ou konn kenbe pawòl ou, Senyè. Se te le verset de la semaine la nan emisyon sa, Radio Résilience, nan jounen sa. Nou espere ke Ou ap kache anba gras Bondye. Jezi vivan, li lè li tan pou reveye, rekalibre, reyaktive. Reveye konsyans espirityèl ou. Rekalibre lavi w ak prensip Bondye. Reyaktive zèl ou pou Bondye. Reveye, rekalibre, reyaktive. Makònen lafwa ou. Makònen sante mantal. Makònen eritaj kiltirèl ayisyen ou. Makònen tout ak pouvwa Bondye. Radyo Rezilyans. Pou chache plis klète. Radyo Rezilyans. Pou plis direksyon. Radyo Rezilyans. Pou chache plis fòs. N ap gide w nan verite, gerizon, enspirasyon nan Bondye. Reveye konsyans espirityèl ou. Rekalibre lavi w ak prensip Bondye. Reyaktive zèl ou pou Bondye. Reveye, rekalibre, reyaktive. Makònen lafwa ou. Makònen sante mantal. Makònen eritaj kiltirèl ayisyen ou. Makònen tout ak pouvwa Bondye. Sa se Radyo Rezilyans avèk Doktè O. Sa se Radyo Rezilyans. Si w ta renmen sponsorize emisyon sa, rele nou nan 786 587 71 99. Ou vle patwone emisyon sa, soutni emisyon sa, 786 587 71 99. Radyo Rezilyans, pou chache plis klète. Radyo Rezilyans, pou plis direksyon. Radyo Rezilyans, pou chache plis fòs. N ap gide w nan verite, gerizon, enspirasyon nan Bondye. Radio Résilience. Et maintenant, le moment de la réflexion. Yon ti pawòl sou gras. Sa se yon ti pawòl sou gras. Donk, nou ape reflechi sou le mo bien-aimé. Le mot bien-aimé. Éphésiens 1er, vèsè 3 a 6, li di konsa: Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde, pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Nous ayant prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté, à la louange de la gloire de sa grâce qu'il nous a accordée en son bien-aimé, en son bien-aimé. Mo bien-aimé a, orijinal grèk la ke yo tradui l a bien-aimé a, se agapao. Nou konn tande agape, lanmou, agapao. E s'agissant de personnes, lòske w ap pale de moun nan agapao, sa vle di lòske w akeyi, kounye yon moun vin vizite w, vin lakay ou, vin nan ofis ou, ou akeyi moun nan, ou resevwa moun nan, ou apresye moun nan, ou cheri moun nan, ou agapao moun nan, wi. Donk, si w ap pale de yon bagay, ou santi w satisfè ak bagay la, ou santi w kontan avèk bagay la. Donk, tout sa se agapao. Epit Efezyen an se yon lèt apot Pòl te voye a kretyen Efèz yo, kote kontni lèt la, li adrese l a tout kretyen toupatou, pou toulètan, rive jiska nou menm e pou tout rès jenerasyon k ap vini yo, ki va mete konfyans yo nan Jezi Kris, Jezi ki te soti Nazarèt la. Sa vle di, si ou se yon moun ki mete konfyans ou nan Jezi, pawòl sa yo se pou ou. Donk, premyèman, premye aksyon Pòl nan lèt la, sèke li beni non Bondye, paske Bondye beni tout moun ki kwè nan Jezi yo avèk tout sòt de benediksyon espirityèl ki soti anwo nan syèl la, donk ke nou twouve nan Jezi Kris. Dezyèm deklarasyon Pòl nan Efezyen premye vèsè 4, li fè konnen ke tout moun ki vin kwè nan Jezi yo, Bondye te eli yo, te chwazi yo anvan mond lan te fòme, dekwa atravè Jezi nou ka kanpe devan Bondye etan moun ki sen, ki san repwòch nan Jezi Kris. Alelouya! Twazyèm deklarasyon Pòl nan Efezyen premye vèsè 5, se ke nan amou li, Bondye predestine nou pou moun ki vin kwè nan Jezi yo vin pitit Bondye. Se pou yo tounen pitit Bondye pa adopsyon. Wi, Bondye adopte nou nan Jezi Kris, tout sa selon bon plezi volonte Bondye. E finalman, nan vèsè 6 lan, Pòl afime ke tout bagay sa yo fèt à la louange de la grâce de Dieu, li akòde nou ki kote? Nan Byeneme li a, nan Byeneme li a. Donk, premye moun ki byeneme Bondye, se grenn Pitit li renmen anpil la, Lesenyè Jezi Kris. Lejou Jan Batis te batize Jezi, epi kon Jezi leve monte sot nan dlo a, Matye 3, vèsè 16 e 17, li di, Les cieux s'ouvrirent, syèl la te ouvri, epi li wè Lespri de Dye desann kòm yon kolonb e e vini sou li. Et voici une voix fit entendre des cieux ces paroles. Men gon vwa k sot nan syèl la ki di, Celui-ci, jenòm sa a, se pitit gason byeneme mwen. Nan li mwen mete tout afeksyon mwen. Non sèlman Jezi se Pitit byeneme Bondye, depi se moun ki kwè nan Jezi vin gen pouvwa tounen pitit Bondye tou. Annefè, yo vin tounen les bien-aimés de Dieu. Nan Jan premye vèsè 12, li di konsa, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Donk, depi se moun ki resevwa Kris, ki aksepte Kris, donk yo ne de nouvo, yo ne pa Lespri, e non pa lachè e le san. Etan tout moun se kreyati Bondye, li bay depi se moun ki resevwa Pitit li a, ki mete konfyans yo nan Jezi, le pouvwa pou tounen pitit Bondye. Sa vle di, menm jan Bondye renmen Pitit li a, Lesenyè Jezi, donk se konsa li renmen tout pitit li yo ki nan Jezi Kris. 1 Jan premye vèsè 5 di, Quiconque croit que Jésus est le Christ est né de Dieu. Depi se moun ki kwè Jezi se li menm ki Kris la, li di moun sa li né de Dieu, et quiconque aime celui qui l'a engendré aime aussi celui qui est né de lui. Kreyòl la di tout moun ki rekonèt Jezi se Kris la, se pitit Bondye yo ye. Si ou renmen yon papa, se pou w renmen pitit la tou. An jeneral, nou te mouri espirityèlman. Nou tout, tout moun nèt te mouri espirityèlman e nou te lwen Bondye. Wi, sa te fè nou ènmi Bondye. Men, lanmou Bondye ki si vas, si gran, li transande peche nou, mechanste nou ak inyorans nou. Tande sa Pòl di nan Efezyen chapit 2. Li di, Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Nou te mouri akoz de ofans nou, peche nou, dans lesquels vous marchiez, nou t ap mache autrefois selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air, de l'esprit, selon vye espri mechan yo, nan lespri k ap fè moun mache nan rebelyon. Li di, se nan bagay sa yo nou t ap viv nan tan lontan, wi, avan n te resevwa Kris. Nou t ap swiv move kouran ki nan lemonn. Nou t ap fè volonte chèf otorite yo ki nan lè a, move lespri k ap travay kounye a nan moun k ap dezobeyi Bondye yo. Lè sa a, nou menm, nou te menm jan ak yo tou, enhen, avan n te vin jwenn Kris. Nou t ap mennen lavi nou dapre egzijans lachè a, nou t ap fè kapris kò nou ak tout vye lide ki te vin nan tèt nou. Konsa, jan nou te ye a, nou te kondane, wi, pou n te tonbe anba kòlè Bondye tankou lòt yo. Vèsè 4 di, men, men, Bondye sitèlman gen kè sansib, li sitèlman renmen nou, li ban nou lavi nan Kris la. Nou menm ki t ap viv nan lanmò akòz peche nou, se yon favè Bondye fè nou lè li te delivre nou an. Ansanm ak Kris la, tande sa byen, ansanm ak Kris la, Bondye fè nou leve soti nan lanmò, li fè nou chita jouk anwo nan syèl la ansanm ak li tou. Donk nou pa gen tan pou nou rantre nan detay. Donk se ke jeneralman, etan n sou tè a la fizikman, an espri nou anlè a avèk Kris. Se gwo mistè, wi, wi. Donk se sa k fè nan Efezyen chapit premye, vèsè 5 e 6, Pòl di nou, an kreyòl, li di, se sa k fè, depi byen lontan, wi, Bondye deside adopte nou kòm pitit li pa mwayen Jezi Kris. Li fè sa pou bon plezi pa l. Alelouya! Konsa tou, tout moun, wè, tout moun va wè grandè gras li pou nou pa mwayen Jezi Kris, Pitit byenneme li a. Tout moun va fè louwanj pou gras la. Paske ou mete konfyans ou nan Jezi, ou se byenneme Bondye. Wi, ki vle di, Bondye ba ou bon akèy. Li jwenn amizman nan ou menm, li gen gwo afeksyon, li poze afeksyon l sou ou, paske Bondye renmen w anpil, ou se byenneme li. Être bien-aimé de Dieu, donk si ou se yon kwayan, ou se yon bien-aimé de Dieu. Li sanble ke m ap kontinye pati sa pwochèn fwa, paske m wè lè a rive sou nou pou seksyon sa. Donk nou va kontinye byenneme a pwochèn fwa, si Bondye pèmèt. Donk ou t ap koute refleksyon sou kisa? Sou être bien-aimé. D E G. Come on. San Jezi koule sou bwa Kalvè, pou l te ka efase tout peche nou. 3 jou li pase nan tonbo a. Di m kilès ki gen pouvwa pou fè sa pou nou? Sèl Bondye ki gen tout lanmou sa nan kè l pou nou. Pou l voye sèl pitit li a vin mouri pou nou. Yon lanmou pa merite. Menm zanj nan syèl yo ap fè jalouzi. Yon lanmou ki la pou toutan, ki la pou bon tan, move moman. Lanmou Jezi pote pou nou an, li sot nan Papa nou. Anyen pa separe n ak lanmou sa. Tanpri souple jwi lanmou sa. Pran kè w ba li, ou pa regrèt paske w te dwe fè sa deja. Come on. Lanmou san patipri, ki san ipokrizi, ke ou pap jwenn nan manman oubyen papa, alevwa zanmi. Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la. Li pap janm efase, li la pou letan letènite, li fè avèg bèbè pale e bwate mache. Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la. Se lanmou sa ki bay lajwa nan pwoblèm yo, li ban pouvwa pou m triyonfe sou lòt fòs yo. Mèsi Jezi, Jezi, Jezi. Mèsi Jezi, Jezi, Jezi. Lè mwen peche m konfese li padone m, lanmou sa fè li pap janm abandone. Mèsi Jezi, Jezi, Jezi. Mèsi Jezi, Jezi, Jezi. Gad on lanmou, gad on lanmou, fè mwen fou, fè mwen fou, tonbe damou, tonbe damou, tèlman li gou, tèlman li gou. Jezi, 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 Jezi. Jezi, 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 Jezi. Gad on lanmou, gad on lanmou, fè mwen fou, fè mwen fou, tonbe damou, tonbe damou, tèlman li gou, tèlman li gou. Jezi, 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 Jezi. Jezi, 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 Jezi. Lanmou san patipri, ki san ipokrizi, ke ou pap jwenn nan manman oubyen papa, alevwa zanmi. Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la. Li pap janm efase, li la pou letan letènite, li fè avèg bèbè pale e bwate mache. Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la, Jezi ki la. Ban m louwe Senyè a, kite m louwe Senyè a pou tout sa li fè pou mwen. Donk, Lesenyè Jezi fè nou tounen byenneme Bondye. Donk, se sa k fè n ap adore l, n ap louwe l, n ap egzalte l, n ap leve non l byen wo. Sove Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, avance vers Sion. Se moman pou nou priye pou peyi nou. Senyè Bondye Toupwisan, nou vini devan w yon fwa ankò pou nou leve peyi nou Ayiti devan fas beni w. Senyè, pou w ka fè figi w briye sou Ayiti ak pèp ayisyen an toupatou. Senyè, mwen konnen nou gen yon peyi espesyal, epi nou se yon pèp espesyal. Anfèt, Senyè, nou fè anpil mechanste devan w. Nou te vyole prensip ou yo, lwa ou yo ak volonte w. Senyè, nou vini ak yon kè repantan, nou mande w padon, padon etan yon peyi, padon etan yon pèp, padon etan yon endividi. Kèlkeswa kote Ayisyen an ye, Senyè, gade nou avèk yon bon je. Gen pitye pou nou. Egzekite anpil konpasyon anvè nou, Senyè, epi beni nou, delivre nou, mete nou byen kanpe nan fason ou menm sèl ou kapab fè l. O non de Jezi Kris de Nazarèt, n ap di w mèsi, Senyè. Amèn. Ah, ebyen lè a rive pou m ale, zanmi m. Ebyen, kenbe la. Nimewo pa m, 786 587 71 99. 786 587 71 99. Se te Doktè Roland Saint Gérard. À la prochaine. Ayiti se yon peyi beni. Let's go! Here we go. Lavi a konn gen moman ki ka fè w kriye, ki chaje touman. Kèlkeswa sa ki pase, n ap kenbe lafwa, nou p ap deprime. Fado yo konn lou, se vre. Nou pa dwe bliye Bondye ap gade. Non li se Letènèl. Tout mi ak Jeriko gen pou yo tonbe. Moman ki difisil kanpe. Lè ou pa konn sa pou w fè, priye. Se nan li w ap jwenn lapè, kenbe. Pa lage Ayiti ou beni. Lè moman ki difisil kanpe. Lè ou pa konn sa pou w fè, priye. Se nan li w ap jwenn lapè, kenbe. Pa lage Ayiti ou beni. Kenbe, kanpe, pa lage Ayiti ou beni. Kenbe, kanpe, pa lage Ayiti ou beni. Ayiti se tè beni. Nan bon tan, nan move tan, n ap louwe Jezi. Li pwomèt ke li p ap janm lage w. Pawòl li se verite, se sa k ap gide w. Ann met vwa nou ansanm pou n chante yon melodi k ap fè nou pi djanm. Ann nou mache prese pou levanjil la ka simaye. Nan moman ki difisil kanpe, lè w pa konn sa pou w fè, priye. Se nan li w ap jwenn lapè, kenbe. Pa lage Ayiti ou beni. Nan moman ki difisil kanpe, lè w pa konn sa pou w fè, priye. Se nan li w ap jwenn lapè, kenbe. Pa lage Ayiti ou beni. Kenbe, kanpe, pa lage Ayiti ou beni. Kenbe, kanpe, pa lage Ayiti ou beni. Bondye papa nou pa bay manti. Li p ap chanje.